byenveni avèk tout moun nan seri de fòmasyon sa nan byen sou dekodaj telefòn oubyen unlock phone. Nan fòmasyon sa nou pral aprann kòman ke nou kapab dekode yon telefòn. Donk nou konnen nan moman n ap viv la, chak ayisyen gen yon omwen yon moun ki nan lòt peyi e ki ka sanzatann di bon m voye yon telefòn pou entèl. Bon m voye telefòn pou entèl, bon m voye sa pou sa, bon m voye sa pou sa. Donk, e telefòn yo konsa lè yo vini konsa sou lòt bò, souvan yo pa dekode. Donk, lè n di yo pa dekode a, sa vle di ke lè w mete sim Natcom oubyen sim Digicel sou yo, yo pa vle moute. Se swa yo di w li pa sipòte sim nan, oubyen yo ka di w ke sim nan li pa valide, oubyen yo ka ba w yon kote pou w antre yon kòd. Donk, yon kòd pou w deverouye rezo a. Se kouman pwosesis bloke telefòn nan ye oubyen kode telefòn nan ye. Donk, sa ka rive yon konpayi ki fè bwat telefòn. Gen ki fè bwat telefòn, konsa tou gen konpayi rezo ki pa fè bwat telefòn. Pa egzanp, nou ka pran Samsung, Samsung fè bwat telefòn, ZTE fè bwat telefòn. Donk, yon konpayi ki pa fè bwat telefòn, men ki yon konpayi rezo, tankou gen T-Mobile, gen AT&T, gen Metro PCS, gen Claro, donk sa yo se konpayi rezo yo ye. Donk se konpayi de kominikasyon yo ye, men yo pa fè bwat telefòn. Sa ka rive, donk nou ka pran egzanp AT&T. AT&T al kot Samsung, li di Samsung konsa, donk mwen ou fè yon nouvo, gon nouvo telefòn ki soti la ki se yon Samsung S8. Donk kòman, konbyen kòb ou vann stock yo? Kounye a, Samsung di konsa, donk mwen vann stock yo 100 dola. Kounye a, AT&T menm nan ka deside li di konsa, donk m ta byen renmen pran kèk stock nan men w, men pou m pran stock sa yo gen de kondisyon ki sipoze respekte. Donk, kòman, donk, ki jan de kondisyon konsa? Donk, AT&T ka di konsa, donk pou m achte 5 stock nan men w, fò w dakò pou w mete logo m nan afichaj, e nan afichaj tankou lè telefòn ap demare. Sa vle di, w ap mete sistèm pa m sou li. Sa se 1. Dezyèmman, li ka di konsa, donk, w ap fè yon rediksyon pou mwen, yon discount de 5%. Pa egzanp, si Samsung vann stock la, vann yon grenn nan 100 dola, donk sou chak grenn, AT&T di w ap retire 5 dola pou mwen. Donk, m ap vin achte telefòn mwen a 95 dola. Apre sa, twazyèm e sa e konpayi de kominikasyon an ka di ankò, li ka di konsa, donk fòk ou bloke rezo a. Donk se sim m vle ki pou moute sou li. Men Samsung menm nan ki se kòb l ap fè, donk li di konsa, pa gen pwoblèm, m ap fè l jan w mande l la, epi li fè l, li mete sistèm pa lòt konpayi a sou li, li mete, li fè discount lan pou li, e li fè se sèl sim pa l ki pou moute. Epi li vann li a 95 dola olye de 100 dola. Donk se rezon sa ki koz lè yo voye yon telefòn pou ou, keseswa sot Ozetazini, sot Kanada, sot Chili, Brezil, nenpòt kote, menm la Sendomeng yon telefòn soti, lè w mete sim sou li, donk li pa moute. Swa l make telefòn nan pa pran sim nan chaj, oubyen li ka di konsa ke sim nan pa valide. Konsa tou li ka ba w yon kote pou mete yon kòd de deverrouyaj. Se sa k fè ou konnen bagay sa yo, li parèt, ou konn rankontre sa yo lè yo fèk voye yon telefòn pou ou soti lòt bò. Nan fòmasyon sa, jan n pwomèt yo, ou pral aprann kòman ou kapab dekode telefòn sa yo pou retire kòd ki sou li yo pou fè sim Natcom oubyen Digicel moute sou yo. Domèn sa ki se dekode telefòn nan, se yon domèn ki gen anpil kòb. Men yo konn di konsa se yon domèn ki visye, paske jodi tankou moun legliz pa ka fè, men sa pa depan de ou menm. Se jan w ap mande pri a ki fè yo konn di se yon domèn ki visye. Pri a kòman ou pral fikse pou ou, se an fonksyon de moun nan. Pa egzanp, ou ka wè moun nan vin avèk yon telefòn ba w pou dekode, ou menm lè w gade, lè w verifye ou fè tchèk pou moun nan, telefòn nan, li p ap menm koute w 5 dola pou dekode l. Se ou gade moun nan, si w wè se yon moun tankou yon moun ki anfòm bagay, ki gen mwayen, ki ka peye, ou di, telefòn sa ap koute w 50 dola pou dekode l. Yo menm ki pa konn sa w fè, ki pa konnen ansanm de pwosesis la se yon bagay ki trè fasil, yo deside yo di, a bon, kòb la, donk li vo kòb la vre, m ap bay 50 dola. Epi ou menm ou nik peye 5 dola ou fè l, epi 45 dola ou rete. Donk se yon domèn ki gen anpil kòb ladan l, w ap fè kòb ladan l, w ap fè kòb ladan l, chak jou telefòn nan ap antre, sot lòt bò an vin Ayiti, bay sim pa moute sou yo. Donk sa yo se ti djòb. Apati de 2 jou sa yo ou fè nan fòmasyon an, ou menm ou mèt se kòmanse al fè ti pran kad ou met devan lakay ou, donk ou dekòde telefòn, bagay, keseswa iPhone, keseswa lòt mak telefòn yo, donk di ke ou dekòde telefòn sa yo epi pou kòmanse fè kòb. Ou konprann, yon telefòn sèlman li sifi pou w fè nenpòt 2 oubyen 3 fwa kòb ou depanse pou swiv fòmasyon sa. Pou w dekòde yon telefòn, gen 2 bagay w ap bezwen konnen. Donk sa yo se 2 eleman esansyèl. Se IMEI telefòn nan avèk karyè telefòn nan. Kisa IMEI a ye? IMEI a se yon kòd ki gen 15 chif. E ki itilite IMEI sa? Donk IMEI sa, premye itilite li se alèd de IMEI a ou pral achte kòd telefòn nan. Donk kòd pou dekòde telefòn nan, se li menm, se alèd de IMEI a, se IMEI a w ap antre, w ap voye kòm enfòmasyon. Donk pou ou ka jwenn kòd ki ale avèk telefòn ou an. Sa e premye itilite IMEI a gen. Konsa tou IMEI a, li la pou li, lè w antre l gen yon pakèt lòt enfòmasyon ke ou ka jwenn de telefòn nan. Donk, gen yon pakèt lòt enfòmasyon ou ka jwenn se alèd de IMEI a. Donk, ann pran egzanp, n ap montre sa talè, kòman ou kapab chache IMEI a. E demonstrasyon IMEI, tankou lè w al fè tchèk, lè w al fè tchèk IMEI sou sit wèb, n ap montre tout sa talè. Donk, se avèk IMEI a w ap konn tout telefòn, w ap wè alèd de IMEI a menm koulè telefòn nan y ap ba ou. Aprè sa, dezyèm eleman ki enpòtan ankò nan dekòdaj la, se karyè telefòn nan. Jwenn karyè telefòn nan. Karyè telefòn nan se, nou ka di karyè oubyen karyè, operatè dorijin, se sa ou ka di. Donk, se konpayi ki bloke telefòn nan. Pa egzanp, ou ka wè gen yon bwat Samsung, tandiske karyè a se yon karyè T-Mobile. Lè w ouvri telefòn nan, ou wè logo T-Mobile parèt. Konsa tou, ou ka ouvri telefòn nan, ou rive yon telefòn ZTE, poutan lè l ap ouvri, lè logo ZTE a fin moute, ou wè gen yon logo AT&T ki moute, gen yon logo Metro PCS ki moute. Donk sa, logo ki moute a ki diferan de bwat la, sa rele karyè. Oubyen si w pa vle di karyè, ou ka di operatè dorijin, ou ka di provider, donk se ansanm de sa ou ka di de karyè. Kounye a, kijan ou kapab verifye IMEI telefòn ou? Donk, pou jwenn IMEI telefòn ou an, ou ka jis ale kote pou ou fè tankou ou pral fè yon apèl, epi ou fè etwal dyèz 06 dyèz, etwal dyèz 06 dyèz. Epi otomatikman, ou fè l, ou pa menm bezwen ale, w ap tou wè IMEI a moute. Donk, se yon kòd de 15 chif. Lòt fason ou ka verifye IMEI telefòn nan ankò, ou ka jis ale nan paramèt telefòn nan, epi ou desann anba nèt kote ki make à propos du téléphone, lè w klike sou li. Donk, gen telefòn depi la w ap tou wè kote ki make IMEI a. Donk, gen telefòn tou w ap wè kote ki make information sur le logiciel. Donk, ou klike sou li, epi l ap ba w kote ki gen IMEI a. Pou iPhone, se menm bagay la tou. Ou konnen aparèy Apple yo diferan de lòt yo Android yo. Donk, Apple yo, se tout sa ki gen pòm nan yo, keseswa iPad, iPhone. Se menm bagay la, w ap fè w ap nik ale nan, w ap fè tankou w ap fè yon apèl, epi ou fè etwal dyèz 06 dyèz epi l ap ba IMEI a tou. Konsa tou, ou ka nik ale nan paramèt, e sou iPhone nan, epi w ale nan About Phone, donk se an anglè li ye, w al nan jeneral, aswa w fè About Phone, epi la, w ap jwenn IMEI a tou. Konsa tou, pou iPhone nan, depi w nik retire plasman sim nan, ou gade nan do l, w ap wè kote ki make IMEI a. Pou Android, lè w fin fè etwal dyèz 06 dyèz la, oubyen w al gade nan paramèt la, konsa tou, si w vle ou ka leve batri a, epi anba batri a, w ap wè kote ki make IMEI a, epi w ap pran l. Donk, men mwen, m pa konseye nou pou nou pran sa k make anba batri a, paske si motè telefòn nan te chanje, sa k anba batri a, li p ap respekte. Donk, m plis konseye nou al gade nan paramèt telefòn nan oubyen fè etwal dyèz 06 dyèz pou nou jwenn IMEI a. Nou te bay enpòtans IMEI a genyen, men kounye a pou karyè a, ki enpòtans karyè a genyen? Karyè telefòn nan, lè w konn karyè telefòn nan, donk sa pèmèt ou dekòde tou. Lè w, anvan menm ou antre IMEI a, se karyè telefòn nan ou pral gade pou wè konbyen kòb karyè a debloke. Donk, lè w debloke yon telefòn, se swa ou itilize karyè a oubyen ou itilize mak telefòn nan. Sa ka rive telefòn nan li se mak Samsung, tandiske karyè telefòn nan se yon karyè T-Mobile, se yon karyè AT&T. se yon karyè, Metro PCS, yon pakèt karyè. Yon fwa ke ou fin konnen karyè telefòn nan, avèk IMEI telefòn nan, donk, sèl bagay w ap bezwen fè, genyen 3 sèvè. Pa bliye telefòn, w ap dekode telefòn, ou ka itilize yon telefòn, yon lòt telefòn pou dekode l, oswa tou ou ka itilize yon laptop. Gen telefòn menm ki pa ka dekode pa rapò avèk yon lòt, donk se laptop pou genyen. Pa egzanp, gen yon ansanm de telefòn, donk yon 8% pami telefòn yo. Donk nan Samsung gen Motorola tou, ladan yo, yo konn make sim non valid. Tankou sim non valid yo, ou p ap ka unlock yo sou sèvè, ou p ap ka dekode yo sou sèvè, se sou lojisyèl oubyen sou tool ou pral itilize sou laptop pou dekode yo. Epi tou, sou laptop tou, lè w itilize tool yo sou laptop, donk ou peye mwens kòb pou dekode telefòn nan. Sa ka rive sou sèvè a, ou wè yon telefòn te bezwen 12 dola pou l dekode, tandiske sou yon box, lè w fè check la sou yon box oubyen sou yon tool ki sou machin ou an, donk lè w gade w wè se 3 dola w bezwen, se 5 dola w bezwen pou dekode. Donk se enpòtan sa, se avantaj sa laptop la genyen pa rapò avèk telefòn nan. Men si w pa gen laptop, ou ka kòmanse fè kòb ou avèk telefòn nan. Ofirammezi, donk w ap fè kòb avèk telefòn nan, ou pral vin fè kòb kounye a pou achte yon laptop, donk pou travay pi byen, pi alèz. Konsa tou, ou ka e itilize telefòn nan, e itilize laptop la pou dekode lòt telefòn pou fè kòb. Donk, pou dekode telefòn, gen 3 sit web ou ka itilize, 3 sèvè ou ka itilize pou dekode telefòn. Premye a, gen unlockfreegsm.com, gen yon lòt ki se unlockallgsm.com, epi gen yon lòt ki se GSM Quick Unlock. Men twazyèm nan, donk, men mwen, m pa janm ka rive konekte sou li, paske chak tan m al enskri, donk yo pran bann yo pa janm ban m pase. Donk, mwen, m plis itilize 2 premye an ki se Unlock Free GSM avèk Unlock All GSM. Donk, depi se sou sit web w ap dekode, ou p ap bezwen laptop. Konsa tou, ou ka itilize laptop si w vle, men avèk de telefòn ou ka dekode sou sèvè yo. Donk, sèvè sa yo se sèvè ayisyen yo ye. Donk, menm yo ka rechaje swa pa kont bankè, yo ka rechaje pa MonCash. Donk, men sit web yo, yo konn bay yon minimòm kòb, tankou lè w pral rechaje, ou pral mete kòb pou achte kòd la. Gen ki konn di w fò w mete pi piti 20 dola. Donk, a chak fwa w bezwen mete kòb pou ka achte pou pi piti 20 dola. Men, ou pa bezwen ezite poutèt ti 20 dola. A 20 dola sa, ou ka fè plis ke 200 dola avèk sèl grenn 20 dola sa ou mete a tou. Konsa tou, gen ki ka di w sa va depann de to dola. Donk, to dola ap tou afiche nan tèt sit web la. Donk, talè nou pral montre tout sa yo nan demonstrasyon. Nan premye sa n ap fè, nou pral eseye ouvri yon sèvè kote kounye a nou pral montre nou kòman ke nou kapab enskri ladan l e kòman ke nou kapab konekte sou sèvè la pou nou ka dekode telefòn. Ann eseye ouvri sèvè Unlock Free GSM. Ou prale ouvri navigatè, ke se swa Chrome oubyen w al sou Google, ou make Unlock Free GSM. Donk, n ap fè egzanp la sou yon laptop, apre sa nou pral fè l sou yon telefòn. Donk, sa se sou laptop la. Lè w fè l sou laptop la, se konsa entèfas la ap parèt, Unlock Free GSM. Donk, w ap gade anlè a la, ou wè to a tou make anlè a. Men kounye a w ap gade la, ou wè gon kote make rejistrasyon, yon kote make login. Kounye a, piske nou fèk ap konekte, se premye fwa w vini, ou poko menm enskri, ou ale nan rejistrasyon. Men si w te gentan enskri deja, ou gen yon kont, ou ta prale nan login pou w antre kont ou a. Ale nan rejistrasyon. Ok, men sa li ba ou kounye a. Pral ba ou account information. Donk se la ou pral mete tout enfòmasyon e pou ka kreye kont ou a. Premyèman, email. Ou mete email ou. Ou menm ki poko gen kont Google oubyen kont Gmail, donk se al kreye l. Lè w fin kreye l, pou ka tounen vin fin fè pwosesis la. Si w pa ka kreye l tou, ou ka ale sou YouTube, ou make kòman kreye yon kont Gmail. Donk, y ap ba w tout enfo kòman w kapab kreye yon kont Gmail. Donk la, m pral antre kote mail mwen an. Username, donk ou ka koche sa. Username, sa se non w ap itilize sou server a. Li pa fòseman bezwen non e prenon non. Ou ka mete yon ti surnom epi ou mete yon nimewo dèyè. Tankou sa m ka mete. Password. Donk la, ou pral mete modpas ou. Toujou mete yon modpas ke nou konnen n ap sonje. Paske li ta sipoze mande w modpas la chak fwa w bezwen konekte pou al fè login. Donk, l ap mande w pou mete modpas la avèk username nan. Donk, sa yo depi w fin ekri yo, ou fin mete yo, se tou ale, se ekri yon kote pou pa bliye yo. Langaj. Donk, sa an anglè, ou ka kite l an anglè, si w vle ou ka klike sou li tou, ou al mete l an fransè. Donk, mwen mete pa m nan an anglè. Ou fè next. Donk, kounye a, li ba w yon lòt paj wè pou w ranpli. La, ou pral mete prenon w. La, w ap mete non w. Sa se egzanp yon kont m ap montre w. Adrès. Mwen la, m ka mete adrès mwen. La ankò, ou ka mete menm nan. La, w ap mete peyi a. W ap klike sou li epi w chwazi peyi w la. Ayiti. La se pou state la, sa se depatman kote w ap viv la. W ap klike sou li epi w chwazi depatman w ap viv la. La, se pou sa pou mete vil w ap viv la. Klike sou li. Anpil vil yo, mwen se Lascahobas. Zip code oubyen kòd pòs oubyen kòd postal. Donk sa yo, m ap lage kòd postal yo sou gwoup la pou nou. Donk pou nou ka konnen kòd postal chak zòn ke nou ye. Mwen, kòd pa m nan se HT 53 10. Chak zòn gen kòd postal li. La ou pral mete nimewo telefòn ou. Lè w fin fè next, ou pral mete nimewo telefòn ou. Wi, sa se egzanp. Ou fè next kounye a. La ou pral mete nimewo WhatsApp ou. Ou ka mete nenpòt nimewo. Ou ka mete sa e nimewo WhatsApp ou, mete nimewo WhatsApp ou. Men fò w mete plis 509 devan. Verifikasyon kòd. Kounye a kòd ou wè la ou pral mete l la ou pral ekri l la. Ou pa bezwen ki tout majiskil, l ap tou moute an majiskil. Mwen nik peze, tankou la mwen la mete kòd mwen an, m ekri l la, epi m fè sign up. M klike la. Otomatikman la, kont mwen an li ap kreye la. Wè la, kont mwen an gentan fin kreye la otomatikman. Donk sa se mande w pou anrejistre l, depi w klike sou anrejistre a anlè a la. Donk chak fwa w ap antre, li p ap mande w pou mete ni username nan ni modpas la, l ap tou anrejistre, w ap fè login epi li bon. Mwen m pa chwazi anrejistre pa m nan. Kounya la, ou fin kreye kont ou. Entèfas la vin konsa. A chak fwa w ap antre, w ap klike sou login. Klike sou login, ou fè login. Epi la, si kont ou a te tou anrejistre, w ap wè l parèt konsa, si w te fè anrejistre. Men si l pa t anrejistre tou, se ou menm ki pral ranpli sa yo, ou pral mete email ou, epi la ou mete modpas la epi ou fè login. Vwala, men kòman entèfas la parèt. Vwala, sa e kantite kòb m gen. Donk la, wè m gen 13 dola sou kont mwen. Otomatikman, ou fin login account ou an. Donk, se konsa li pral parèt. Entèfas la parèt konsa. Donk, lè w gade anlè la, ou wè, bon, sa se yon kote non an parèt. Anba tou parèt, tou montre konbyen kòb ou gen sou kont lan. Donk, premye sa nou pral fè, n ap klike, n ap vini, nou klike sou ti wou dantle sa. Ou wè la gen yon nwa, gen yon blan. Donk, pa m sou blan li, se afichaj la. Donk, si w vle, ou ka mete pa w la sou nwa tou. Lè m mete sou nwa, men kòman l parèt. Donk, sa se pou stil. Mwen, se twazyèm nan. Donk, twazyèm nan, m te renmen jan bagay yo parèt sou twazyèm nan. Donk, mwen mete pa m nan sou twazyèm nan. Ok. Kounye a la, gen de outi sou ekran an la ki pral plis enterese nou. Donk, se kote ki make placeholder a. Wè placeholder. Email, wè la, nan placeholder a make email service, server service, remote service. Donk, nan email service la, sa se si ou pral achte kòd. Sa se si ou pral achte kòd pou dekode yon telefòn, ou gentan fè check email telefòn nan, ou pou al achte kòd la. Ou klike sou email service. Men kòman l parèt lè w klike sou email service la. Men kòman l parèt. M panse nan dezyèm seyans lan, n ap plis apwofondi sou li. Men dezyèm outi ki anndan placeholder a ki se server service la. Sa se si ou bezwen, tankou ou p ap itilize, ou p ap achte kòd, donk w ap itilize yon laptop pou dekode telefòn nan, w ap itilize box. Donk pou al achte kredi pou box la, ou pa prale nan email service non, lè sa. Ou prale nan server service, epi lè fini ou chache tool a. Donk nan dezyèm kou a, n ap wè tout sa yo an pratik. Dezyèm outi a se order history. Order history a se tout sa ou achte. Tout sa ou achte sou sit la, ke se swa se kredi ou achte, ke se swa se kòd ou achte, donk tout ap parèt nan order history a. Donk nan dezyèm kou a, kote nou pral plis pratik, donk n ap wè tout bagay sa yo nèt, kòman nou ka itilize outi sa yo pou nou kapab dekode telefòn. Donk nou prezante yon outi, nou pa bezwen prezante dezyèm nan. Dezyèm nan se menm jan l ap parèt. Se Unlock All GSM nan, depi ou klike sou li, l ap parèt menm jan. Tout sa nou sot jwenn nan sa la, se tout n ap jwenn nan lòt la. Kounye a, se kòman ou kapab ajoute kòb sou sèvè sa yo. Pou ajoute kòb la, pou al achte kòd, donk, w ap jis kote bò non an, kote bò non an, w ap klike sou ti flèch la. Donk, otomatikman, ou klike sou ti flèch la, w ap wè yon lòt meni parèt. Kounye a la, meni sa parèt la, w ap klike sou Add Fund. Kounye a la, lè w fin klike sou Add Fund, men kisa la li pral ba ou, men meni li pral ba ou a. Wè la, li tou di konbyen kòb li genyen, epi l di w konbyen kòb pou depoze pou minimòm, se 20 dola. Kounye a la, anba la nan ti rektang sa, ou pral chwazi pa kisa w ap voye kòb la. Ou wè la, l tou make BNC, Unibank, Sogebank. Ou ka sèvi, ou ka itilize sa yo. Konsa tou, si se pa sa w ap itilize, nou pral wè lòt yo, w ap klike sou li. Epi la ou wè USA Bank, li itilize PayPal, men tout sa yo li itilize. Payoneer, USDD, MonCash. Men si se MonCash w ap itilize, w ap klike sou MonCash Auto Payment. E la, otomatikman, ou wè MonCash la monte, epi w ap fè next. Wè la, Sure Payment. Donk, otomatikman, ou fin antre enfòmasyon sa yo. Donk, w ap tou wè yo voye yon email ba ou, yo di w konsa, kòb ou a antre. Paske otomatikman, kòb ou a ap tou ale sou kont ou a. Lè w mete nimewo telefòn MonCash ou, epi lè w mete kòd oubyen modpas MonCash ou, epi w fè pay, epi otomatikman, kòb la monte sou kont ou. Ou wè la, yo tou montre w, yo tou montre w total la, l ap egal avèk 3098 goud. Donk, si w bezwen 20 dola, w ap bezwen 3098 goud. Donk, se la nou rete pou jodi a. Donk, nou pral eseye fè eksperyans la sou telefòn, sa se te sou laptop. nou pral eseye fè eksperyans la sou telefòn. Donk se menm bagay la, donk w ap nik rete, w ap swiv, w ap swiv epi mete bon konprann ou la epi nou prale byen rapid. Mèsi avèk tout moun ki te patisipe nan premye seyans fòmasyon an. Randevou kase pou pwochen seyans lan. Mèsi bokou. Nou menm n ap gen pou devwa se ale sou sit wèb la, ale kreye kont ou, epi kòmanse gade entèfas la pou ka abitye, pou ka gentan abitye avè l, pou nan pwochen videyo a lè n ap fè pratik pou ka alèz. Non sèlman w ap kreye kont sou sèvè sa epi w prale sou lòt sèvè a ki se Unlock All GSM, epi w ap kreye yon lòt kont. Pa bliye ekri modpas ou ak tout email ou epi username nan, pa bliye.